Egzakteman anfas sou komisarya Savann Pistach la, kote ke n ap tande bri bal yo, se mesye Gran Ravin yo, mesye Ti Makak yo ki okipe deja anlè kote Ti Je te ye a. Donk se pou sa n ap di, fòk otorite yo pran responsablite yo. Paske pèp Kafou Fèy pa ka bay la. 3 zan de sela, m te toujou konn ap di l, komisarya sa nou wè la, nan batay sendikal la, mwen te konn di gon pwoblèm efektif. Yo, m te mande fòk yo ogmante kantite polisye ki gen la. Lè w genyen nan komisarya sa la, 5 a 10 minit, ou jwenn nèg Gran Ravin yo ki anba yo. Pi wo a gen Ti Bwa, anlè la kounye a nou gen Ti Makak, donk ki okipe, ki vle vin pran e jiridiksyon nan men mesye yo. Donk se pa san rezon, DGLB, DDO, se pa san rezon m te toujou ap di, sou komisarya sa, efektif lan, li manke. E nou bezwen, ankò plis, yon prezans blende. E pa sèlman yon blende, fòk ta sipoze gen 2 blende ki ta sipoze rete estab. Youn la, youn anwo, bò kote Ti Je nan espas Ti Je an, ke nou konnen lè yo te retire Ti Je, lapolis te pran kontwòl zòn nan. Pa bliye depi lè batay la kòmanse, a chak fwa polisye yo fin pran espas lan, pwoblèm blende ki pa genyen, pwoblèm efektif polisye ki pa genyen, koz nèg yo pa ka rete estab. E mesye yo bezwen manch long, yo bezwen minisyon, paske nou konnen deja kòman mesye Gran Ravin yo ye, tout anvouman yo, deja se tout peyi a nèg yo bezwen gangsterize, e popilasyon an ak polisye Savann Pistach, polisye Kafou Fèy, se yo menm ki mete tèt yo ansanm, ki gonfle venn yo pou di non, nou pap bay espas sa. Donk, m si e sèten, plizyè jounalis la, nou temwen, nou wè espas la, li toutafè envivab. Si se pat blende sa ki la ak polisye yo ki atè a, nou si e sèten, mesye Gran Ravin yo met ak Tibwa t ap gentan vin enstale yo la, menm jan nou Ti Makak, menm jan nou wè yo fè l deja nan premye jou an. Donk nèg yo te repouse polisye yo pran espas la. Donk, mesye otorite yo, se pran responsablite nou. Paske pèp Kafou Fèy p ap bay legen. Nou di l, nou p ap bay legen, ke Leta pran responsablite l pou ranfòse sou komisarya Savann Pistach la, voye polisye bay responsab la, yon fason pou fè fas kare ak bandi yo. Donk nou de sou komisarya se youn, sa se premye an. Dezyèm nan ki deja enpratikab, ki se kote Ti Je te ye an, nou konnen deja. Donk se ale, se repouse nèg. Si yo fin repouse bandi yo, fòk ta gen polisye ki rete estab la nan espas la. Se a chak espas mesye yo fin pran nan men bandi yo, fòk ta gen de polisye ki rete estab. Si chak lè yo fin pran espas la, polisye yo kite espas la, bandi yo ap toujou retounen pou yo vin pran espas la. Donk nan sans sa, n ap mande DGLB. Donk nou p ap bese lèbra, nou konnen depi nan batay sendikal la, nou konn batay polisye yo se batay pa m li ye, se batay nasyon an, e ankò plis, se zòn pa m, se teritwa pa m, se jiridiksyon pa m, zòn pa m kote ke m leve an, nou di nou p ap bese lèbra, fòk nou pran responsablite nou mesye, voye ranfòse komisarya, paske Kafou Fèy pa ka rete konsa, li pa ka viv konsa. Byen rapid, anvan nou fini, nan moun ki anlè yo, èske nou apèsi ke tout moun ki te nan espas anlè yo gentan kite espas sa yo an sekirite? M panse nou kapab fè konsta pou kò nou la, nou wè tout espas la, li blanch, donk tout avanyè se moun, granmoun, timoun, plizyè moun pran bal, donk pye kase, gen moun ki mouri, dèyè nou an la gen plizyè fanm ki pran bal, ki mouri, donk nou konprann, fòk nou pran responsablite nou, yon fason pou nou di mesye otorite yo, n ap redi l, jounalis yo gen travay pa yo pou yo fè tou. Fòk nou pale avèk mesye yo, mesye, paske la, li pa ka rete konsa. Pèp la, li envivab. Pou rive anlè a la, se pa 10 000 moun sèlman k ap viv ki gentan kite l. Ebyen, lè yo kite l, tout lè y ap desann, yo di, se Chandmas, yo di w, gen lise de Kafou Fèy la, la, m panse apre fò n ta fè yon pase ladan l. Li gentan anvayi, li gentan satire, kote ke tout moun, se ti bout tant, ti bout tant. Ebyen, se Chandmas yo prale, se DDO yo prale, se nan komisarya de Pòtoprens lan ke yo prale. Donk pou anpeche Kafou Fèy livre bay bandi, donk otorite nan lapolis yo, mesye wo kòmandman yo, DGLB, DDO, ann kontinye mete foug nou, ann kontinye aji de bòn fwa pou nou voye ranfòse polisye yo yon fason pou yo fè fas kare ak kesyon gang nan peyi a.